Nou pèdi 91 izin de pwodiksyon nan peyi nou. Nou pèdi Asko. Asko se yon izin sikriyè. Asko te konn ekspòte 40, 50 mil tòn de sik Ozetazini chak ane. Asko te konn ekspòte 35 a 40 mil tòn de sik a Lond chak ane. Asko te kite 35 mil tòn de sik pou konsomasyon lokal. Asko te gen 3 mil moun ki t ap travay lan Kwadèboukè. Asko fèmen. Menm jan yo fèmen Asko, gon izin o Kap Ayisyen, Well du Cap Haïtien. Yo pran 29 an pou yo konstwi l, li fèmen. Izin sikriyè dè Kay, izin santral Desalin, li fèmen. Izin Dabòn ke Fidel Castro e fè prezidan Preval kado izin sa pou Ayiti, yon izin modèn. Lè w fin pwograme izin nan, sik la sòti ladan l tou koud. Izin sa fèmen. Minotri Dayiti fèmen. Siman Dayiti fèmen. Teleko fèmen. Men kominikasyon nou se liks. Nèg yo pa ba nou wout. Flanbè fèmen. Izin Ayiti Metal fèmen. Centexol fèmen. Izin Mantèg fèmen. Izin Veti. Mesye, nèg yo fèmen tout izin de pwodiksyon. Patwon yo di, fot de teknik pou la modènizasyon pwodui yo, tout bagay sa yo echwe. Sela ve di, depi kèlke zane, nou di INFP rate misyon l. C'est une institution qui mérite d'être repensée, d'être restructurée. Nou bezwen yon refòm an pwofondè. Nou bezwen yon lòt INFP, nou pa bezwen yon lòt moun, nou bezwen yon lòt INFP ki pou itil peyi a. E si nou wè peyi a gangrene jodi a, se paske sistèm fòmasyon pwofesyonèl la p ap fonksyone. Nou wè ladwàn k ap ranmase mezi kras vye malpwòpte peyi vwazen pa gen bezwen. Vye soulye, vye chosèt, vye fo dan, vye kilòt, vye radyo, vye televizyon, vye bòt, tout vye bagay malpwòpte nèt. Sela ve di, INFP tounen, Ayiti tounen yon paswa pou tout vye bagay peyi etranje pa bezwen pou antre, se konsa yo detwi sa k rele pwodiksyon nasyonal. Depi INFP vini, JB Damier kraze. Pa gen yon pwogram inifye anndan JB Damier. Si ta genyen l, pa gen yon sistèm enspektora ki pou fè swivi. INFP te gen yon, JB Damier te gen yon pwogram entènasyonal kote etidyan ann Itali ap vin fè staj anndan JB Damier, e de trè souvan yo tou rete pwofesè. Sant sa a devni san materyèl pou le moman, san matyè dèv, san outiyaj, e l.